Nou pral fè yon ti mache, nou pral fè yon ti pale ansanm. Youn nan bagay ke Ayisyen fè anpil lè yo fenk kòmanse yon videyo, se yo di w abone a chanèl lan. Moun nan pa kapab abone a chanèl lan san ke l pa konnen kisa w ap pwodui. Èske w gen yon bon trailer? Èske w gen yon bon entwodiksyon ki di sou chanèl ou an, men kisa mwen fè? Sou chanèl mwen an, mwen ede moun fè cheve byen, mwen ede moun aprann fè penti, mwen ede moun divèti yo nan ba yo blag. Fòk ou gen yon bagay ou konn fè, fò w kapab di men kisa w ap fè. Answit, lè moun nan fenk kòmanse videyo an, li di w abone, se sa m t ap di talè an. Silans. Abone an, kisa moun nan di? Moun nan di w abone a chanèl mwen an pou w kapab jwenn sa, mwen menm m ap ba w sa. Nou fè l paske nou wè etranje an fè l, e yo reyalize pa etid ke yo fè, ke li pa yon bon bagay, an nou nou menm nou chanje l. Sispann di men sa w ap jwenn, men sa pou w ban mwen an. An nou jis kòmanse bay, kreye bon videyo pou moun ka kòmanse enterese ansanm avèk nou. E lè moun kòmanse enterese, y ap abone otomatikman. Se tankou ou di moun nan, w ap montre l kòman pou l voye friend request. Tout moun konn kòman pou voye friend request sou YouTube. Alò w pa bezwen mande moun nan pou l ap ba w friend request. Depi l wè videyo ke w pwodui an, s on bon videyo ke l ye, depi l wè videyo ke w pwodui yo, paske si moun nan ap swiv plizyè videyo ke w genyen, l ap wè se videyo ki vrèman enpòtan, li sipoze swiv ou, otomatikman l ap abòne w. Ou konprann? Jis mande moun nan pou yo fè sa yo rele call action nan. Ou mande moun nan pou l klike sou bouton like lan si l te renmen l. So la kounye an w ap gen yon feedback pou konnen èske moun nan vrèman, pou videyo w te pwodui an, konbyen moun ki like li, konbyen moun ki pa renmen l. Ou kapab fè yon lòt call action sa yo rele kòmantè lan. Ou di moun nan kite yon kòmantè, kisa nou te panse de bèl manje sa ke m te fè an? Kisa nou te fè lè nou al eseye l tou, ki kote nou te jwenn difikilte? Yo rele bagay sa yo an anglè call for action. An nou plis pratike bagay sa yo. Gen sa k rele share lan tou. Ou kapab share li, ou kapab mande moun nan pou l pataje videyo pa w lan ansanm avèk lòt zanmi ke l genyen yo. Se fason m panse ke Ayisyen nou menm nou kapab fè ladiferans, nou se yon pèp ki entèlijan. An nou kontinye gade videyo yo, m ap mete lòt videyo pou nou trè byento. Li fè bon nan pak lan. So m ap relax mwen, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye.